Amigo. Ki pòz prefere w cheri? E lè moun nan kouche sou mwen, paske m renmen kòmsi lè moun nan sou mwen, epi pou n ap bo, pou n ap karese, m ap file lang mwen nan zòrèy li, pou m ap Twòp feyton w gade, feyton w gade, feyton, twòp feyton cheri. Sispann gad feyton. Pou zòrèy li nan bouch mwen, pou m ap fè bri nan zòrèy li, sa vle di m renmen vibe sa. Epi m renmen lè m anlè, lè m chita sou li, m ap mate l, m renmen tou lè m ap pran back shot. Ou renmen lè w ap pran back shot. An palan de back shot la, kijan w renmen back shot la? Ak kisa l akonpanye boo? A tap, peze bouda m, kenbe m nan cheve, kenbe m dèyè kou. Ok. Se pa sa sa w di, he he he. Ou pa ta panse ou menm k ap di bagay sa oubyen? Sa k pase? Ay! Mezanmi, m ap mouri. Ri machann dlo sa pa bay li konsa, ri nòmal. Ri nòmal cheri. Tonton, ann ale, tonton. Ok cheri. E ban m di w, ou gen gwo krèk oubyen w san krèk? M san krèk. Piti, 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 piti. Men lè w ap bay tèt, lè w ap tankou mastibe, ou pa al ladann, ou pa lese manyen l, bagay sa yo. Manyen l, bon, e ladann vibe lan ye. Ok, ok, ok. Men ou pa p aksepte nèg fè zanman pou ou? M pa twò renmen l, men si moun nan li renmen l li menm, m ka kite l fè l. Ou genlè pa fè bouda w konfyans. M gen dwa pa renmen l, paske si moun nan fè l pou mwen, kounye a li gen dwa bezwen pou m fè l pou li, e mwen menm m pa renmen fè l. E sa k fè m gen dwa di non. Non, l ap difisil, cheri, l ap difisil. Menm ke m konnen blòdè de nos jours, menm ke m konnen blòdè de nos jours varye, men tankou l ap difisil. Èske w konprann? Èske w konprann? M pa, si moun nan ap fè l pou mwen san l pa mande m, ok, men m pa pral fè l pou moun nan. Ok. Lè w ap konyen, ou prefere mennaj ou voye nan figi w, sou tete w, sou dèyè w, nan bouch ou, oubyen atè? Sou vant mwen, sou dèyè m, nan lonbrit mwen. Ok. Men w p ap bwè l? Sa depan. M gen dwa anvi bwè l. Non, sa depan, sa vle di m gen dwa sou sa, m eksite, volim eksitasyon m monte, epi m gen dwa bwè l konsa tou. M gen dwa pa bwè l, men m pa ka toutan, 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 toutan. M ap bwè dechay. Ala fon 47 wi. Ban m di w, alabaz, alabaz, kisa ki ka mete w sou sa? Alabaz, tankou. Tankou. Kisa ki ka mete w sou film? Tankou ou te di talè a, tankou lè règ ou pral vini ou sou fè bagay. But ann retire règ, ann mete règ la de kote. Lojikman, kisa ki ka mete w sou sa rapidman? Depi m renmen moun nan, depi m renmen nèg mwen, m ap toujou sou sa. Sa vle di chak tan w wè nèg ou sou fè bagay? Wi, byen si. Wi. Sitou m pa renmen wè l fasil. Ou pa wè l fasil, ok. Men fò w fon jan pou konyen sou misye. Bon konsèy m ap ba w, e pa jwe m ap jwe. Si w pa gentan fè l tou, ou ka pa vle di nou. Ou konprann? Bon, menm lè m ta fè l tou, m p ap di sa la. Vwala. M te bo, m te bo. M pa t ap janm di, non, m pa t ap janm di sa la tou. Menm lè m ta fè sa. M bon la, wi. M bon la.